Pa vin fè moun yo kouri la non. Bon mesye, m wè tout moun ap plede plenyen, plenyen, di peyi a di, oh, fè grangou. M manje alèz, m manje alèz mwen. E pa pase m monchè, wè lakay mwen, manje se konsa nou pran n ap balaye atè konsa. Bon moun konn ap mande m manje lakay la epi. Tout e fo fim n ap bay la. Youn nan nou pa ka byen manje pase m. Oh, gare. Youn nan nou pa ka byen manje pase m. Kòman? Oh, m manje alèz, m bwè alèz. Non, ou manje alèz, wè. Bagay sa yo e gate y ap gate lakay la, nou pa bezwen yo. E moun n ap fè kado yo. Nou pa bezwen bagay sa yo. Bagay la, e malediksyon. Bagay la pral grav wi. Peyi a pa di vre non men, e pa djòlè non men. Monchè, ban m di w yon bagay. Ou wè mwen, m tèlman manje byen. Genlè menm mwen m pa ka konprann jan m manje byen. Manje ap gate lakay mwen wi. Ah bon. Bon, bon, di jan w manje anpil epi mwen menm kòman manje fè gate. Men ankò m konnen ou gen miche la tou, miche on voras. Frè e sè de manje anpil. Miche m konnen on voras li ye. De manje anpil. Nèg sa pa ka kanpe devan. Wè, wè, ban m di, ban m di, wè, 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 wè jan nou chwazi ou di nou nou manje anpil. Pa gen moun ki manje anpil, nou manje mezi avè tout. Men wè lakay la, konsa nou pran manje. Choute yo. Ou kite manje anpil dèyè monchè. M konn tèlman manje, de la m gwo wi, se konn se moun ki sot leve atè. Olès Bèlè, m wè grann ap fè kòlè lakay la, pou yon manje nou retire yon vyann sou li, kiyès nan nou k fè l? M wè manje ap gaspiye lakay an nou vre. Pou lajan nou n ap foure men nan manje a grann nou. Ki lajan m? Yon timoun m ye. Bann visye.